Bonswa tout le monde, bonswa tout le monde. M jis ap eseye vwa m. Epi m live. Mwen di Jezi, oh, gade jis kote ou mennen. Ou fè mwen sezi, oh. Pa panse se la ou ta mennen. Pou kote m soti, pou mizè m pase, yo te imilye m, pa t genyen espwa. Ou leve tèt mwen. Mèsi, mèsi, Jezi. Oh, Jezi, oh. Gade jis kote ou mennen. Ou fè mwen sezi, oh. Pa panse se la ou ta mennen. Jezi, oh. Men gade jis kote ou mennen. Ou fè mwen sezi, oh. Ha? Oh, not you, not you. M ap eksplike sa, sa k pase. Oh, okay. Say hi to her for me. Ou fè mwen sezi, oh. Se. Say hi. Okay. Oh, se sa. Jezi, oh. Timoun, mwen renmen chante, mwen renmen chante depi, wi, mwen renmen chante depi lè m tou piti. Ok, bon, m eksplike nou. Mwen renmen chante depi lè mwen te tou piti. A tèl pwen, bon, m te nan lekòl advantis, ok? M te nan lekòl advantis, e paran m yo te toujou, tyen aske nou genyen yon edikasyon, paran m yo te toujou tyen aske ke nou genyen yon edikasyon, alò pa paran, paske mwen leve nan yon fanmi monoparantal, mwen leve nan yon fanmi monoparantal, kidonk, mwen leve sèlman avèk manman m, ok? Mwen leve sèlman avèk manman mwen, kidonk, m pa leve ak papa. E, but, m di Bondye mèsi dèske manman m se te yon fanm ki trè vanyan. E madanm sa pa t dakò pou nou te kapab ale nan nenpòt lekòl, men sa li te priyorize, se te ledikasyon espirityèl. Sa li te priyorize, se te edikasyon espirityèl. E edikasyon espirityèl ki te priyorize, sa pral fè m santi kalite enpak ke sa genyen nan lavi mwen kounye a la. Kidonk li fè yon bèl travay. Alelouya. E li te tyen aske pou li mete nou, mwen menm avèk sè m yo, nan lekòl evanjelik. Yon lekòl kote ke, e avan lekòl la kòmanse, gen priyè ladan, epi gen moman dadorasyon. Li te jwenn li vrèman. Li te jwenn li. Li pa t enposib, li te jwenn li vrèman. Se te yon lekòl advantis, ok? E lekòl advantis sa, se te lekòl advantis de Betani. E manman m te tyen aske nou, mwen menm avèk sè m yo, nou te nan yon lekòl kote ke ki bay edikasyon espirityèl. Li pa t dèyè tit lekòl ki gen tit, men li te dèyè, non sèlman n ap edike, men nanm nou tou ap nouri. Paske gen anpil moun ki ale dèyè edikasyon, but yo bliye afè nanm nan tou. Paske gen anpil moun ki, m te kapab di, ale pou edikasyon vrèman, jan w wè m di w lan, ki chwazi jis pou edikasyon, chwazi yon lekòl jis pou edikasyon, but yo pa panse tou avèk, m te kapab di w, edikasyon espirityèl timoun nan tou, kote ou pral depoze pitit ou an, èske la ke y ap bay timoun nan edikasyon espirityèl? Alò, manman m te mete aksan sou sa, kote ke nan lekòl ke nou prale, ke non sèlman nou genyen edikasyon, alò, enstriksyon, men e ke ladan l tou pou yo ba nou edikasyon espirityèl. E se sa vrèman ki te fèt. E m kontan, m di Bondye mèsi pou sa. E nòmalman, li te mete nou nan lekòl evanjelik, ki se te yon lekòl advantis, lekòl advantis de Betani. E m te kapab di nou, se yon moun ki te renmen chante depi piti. E sa se yon temwayaj osi ke m ta renmen pataje ansanm avèk nou. M te yon moun ki te renmen chante depi lè m te tou piti, m renmen chante anpil, anpil. E m te jwenn opòtinite pou mwen te kapab devlope talan sa a ke Bondye ban mwen ki se chante. E m sonje ke mwen, lè mwen nan lekòl la, m sonje chak mèkredi, yo te mete apa pou nou ale nan chapèl la, chapèl lan ki se nan tanp lan, paske se nan lekòl advantis. E gen timoun ki ale nan Aramako, gen timoun ki ale nan Éclaireur, ki enskri pou Éclaireur, ki enskri pou Aramako. Pou moun ki advantis yo ap konprann. E se la tou, m te kapab pa, m kapab di ke mwen aprann relijyon advantis lan tou. But m pa yon advantis, ok? Mwen pa yon advantis, ok? Mwen pa advantis, but mwen, m te kapab di, e kòmsi mwen jwenn yon edikasyon advantis osi, e sitou manman m se Pannkot, kidonk Pannkot e advantis, kidonk m pa bezwen di w anyen ankò. Pa de bijou, ok? E jiska prezan, jiska mentnan, w ap wè ke m pa abitye avèk sa, look at that. M pa abitye avèk sa, zòrèy mwen pa pèse, paske m pa abitye avèk bijou. Manman m pa nan koze pèse zòrèy, bagay sa yo, paske se legliz Pannkot, legliz Pannkot lontan. Kounye a la m wè legliz Pannkot chanje. Lè m ap pale de legliz Pannkot, m p ap pale de legliz Armée Céleste non, m ap pale legliz Pannkot. Sa vle di legliz kote ke yo kwè nan revelasyon, yo kwè nan Sentespri. Yo kwè nan revelasyon, yo kwè nan Sentespri, ok? E yo kwè nan ansèyman, yo kwè nan ansèyman, yo kwè nan egzòtasyon, ok? Se nan legliz sa a ke m te kapab di w manman m leve mwen. Men pandan se tan li leve m nan legliz pannkotis, men li te chwazi lekòl advantis pou nou. Kidonk, antre pannkotis e advantis, m kapab di, e kòmsi m wè yo gon lyen ki sanble. Tou senpleman, diferans lan se ke advantis yo pi, m te kapab di yo pi stile. Yo pi stylish, ok? Yo pi stile, kankou yo menm, mesye dam sa yo, lè yo pral nan saba, yo pitan mwen, yo chik, chèk, chòk, ok? Yo pli chèk, chòk, yo pli chèk, chòk, epi tou, yo plis kòmsi, m te kapab di yon ti jan pwenti, kòmsi yo mete aksan sou koze franse a, oh my God, ok? E pou mwen menm, se sèl diferans ki genyen antre legliz advantis e legliz pannkotis, ok? Alò, m ap pale de legliz pannkotis lontan. Legliz pannkotis lontan, e yo pa aksepte ke w mete bijou, no bijou, ok? Pa de bijou. Ok, pa de bijou. Nan legliz advantis lontan, nan legliz pannkotis, pa advantis, nan legliz pannkotis lontan, pa de bijou. Menm jan avèk legliz advantis, ok? Menm jan avèk legliz advantis. Pa de bijou. Egal la, mwen leve nan yon, m te kapab di, nan yon fanmi kote ke pa de bijou. Nou pa mete bijou. Nou pa mete bijou. Sèl bijou ke legliz pannkotis konn mete se mont, se bag. Lè yo marye, yo mete bag yo. Epi tou pou fè chèlbè, yo mete ti mont yo, ok? Apre sa, pa de bijou, pa de zanno, pa de chèn, pa gen bagay sa yo, ok? E legliz pannkotis egal. Mwen leve nan yon fòmasyon pannkotis, kote ke pa de bijou, ok? Pa de bijou, yo kwè nan revelasyon, yo kwè nan revelasyon, yo kwè nan ansèyman, yo kwè nan egzòtasyon. E pa kote ke, kankou y ap egzòte w, epi kounye a kareman, paske moun yo, pou ou menm, ou panse yo pale mal avè w, epi ou jis leve w sòti w kite legliz lan, o, moun sa yo frekan, moun sa yo bagay. Non, pa gen bagay sa. Y ap egzòte w, yo egzòte w pou mache byen, e ou rekonèt tou, lè yo egzòte w la, se pou byen w, se paske yo vle veye sou nanm ou, se sa k fè yo egzòte w. E alò, se sa m wè, kòmsi m wè kankou, sèl diferans tou ki genyen, se sèlman lè samdi, e lè advantis yo adore lè samdi, epi, bon, lè pannkotis yo adore lè dimanch. Ok? Alò ke, Egal la, mwen leve nan Pannkotis e m al lekòl nan lekòl advantis. Egal m pa bezwen di w. Egal m pa bezwen di w. Sa vle di ke m leve nan yon kominote kote mwen wè timoun parèy mwen yo, yo pa mete bijou tou. M pa met bijou, yo pa met bijou. Ah, sa fè m kontan. Èske w wè sa paran m fè? Èske w wè sa manman m fè? Manman m konn sa l ap fè a, wi. Paske imajine w, si l t al mete m nan yon lekòl kote ke lòt timoun ap mete bijou, m ta pral santi m diferan. Èske w konprann? M ta pral santi m diferan, m ta pral santi m diferan, m t ap vle pou m mete yo tou, ou konprann? But li ale, li foure m nan lekòl la, li mete m nan lekòl advantis. Kidonk, m pa gen bijou, yo pa gen bijou, pa gen moun ki gen bijou, pa gen moun ki gen bijou, no bijou at all. Epi, kidonk, ki te bon, ki te trè, trè, ki te vin fè m ke m pa jennen tou, m vin pa diferan, m te vin pa diferan de lòt timoun yo. E sa vin pase ke mwen te renmen chante anpil, e pandan ke mwen renmen chante, pliske mwen renmen chante, oh, mezanmi, gon zen k ap bouyi la. Gon zen k ap bouyi la, timoun, si nou tande sa w di m la, sa w di la, se yon zen k ap bouyi. Pa vrèman zen, ou konprann, temwayaj k ap pataje. But m oblije fè la, live mwen te gentan la avan temwayaj sa pataje a, ok? Bon, fokis zòrèy nou sou sa m ap di nou an, pa fokis zòrèy nou sou sa n ap tande, ok? Pa fokis zòrèy nou sou sa bri n ap tande ki dèyè nan background nan, ok? All right. Kounye a la, timoun, e sa ki te vrèman enpòtan pou mwen, e se sa ki enpòtan tou, lòske ou mete timoun ou nan yon anviwònman, ou konprann, nan anviwònman kote ke, ou mete timoun ou nan yon anviwònman kote ki pral fè l ke l pa diferan de lòt. Èske ou konprann? Paske ou pa, ban m di w, ou pa ka kretyen epi kounye a ou pral mete timoun nan nan nenpòt lekòl ki pral fè timoun nan gen yon tantasyon, sa lòt ap fè, l ap anvi fè l tou. Èske ou konprann? Sa lòt ap fè. Ooh, Jezi. Ooh, pale twò fò. Timoun, timoun, men sa m ap fè. Sa m ap oblije fè, m ap oblije kanpe live la. Apre sa, m ap remonte ankò paske gen twòp bri k ap fèt nan background nan, ok? Gen twòp bri k ap fèt nan background nan. E m pa ta renmen vrèman fèmen live la. Bon, ok, bon, m ap gentan, m ap fè l konsa. All right, pran l konsa, timoun. Ok. Pran l konsa, pran l konsa. Ok, alò, li enpòtan kote ke lòske ou se kretyen e ke ou mete timoun ou nan yon anviwònman kote ke se levanjil sèlman ki ap bay. Lè w mete timoun ou nan yon kote, se kote ke, "Hi, Shasha, how are you, my dear? I see you, Shasha. Hi, Shasha Lita." Mwen wè youn nan ti zanmi mwen ki monte, ok. But li pa pale kreyòl, se sèlman anglè l pale. Ok, hi, Shasha. God bless you. God bless you. God bless you. Ok. M ap esplike tou an anglè, paske yo pa konprann, gen yon pakèt moun k ap monte, yo pa konprann kreyòl la. Ok. Yeah, m ap di l an anglè, apre sa m ap di li an kreyòl. Ok, like I told you guys, I grew up in a family, like, my mom was a Christian, okay? And she put us in a school like a Seven Days Adventist, Seven Days Adventist school, and there we receive a education that make us fear God. Amen. That make us fear God. And that was a good thing, because if you are a Christian at home, you teach your kids something, and at school they're gonna receive something else, and that will be a problem. Okay, now I'm gonna translate it in Creole. Okay. E nòmalman, jan w wè m t ap di w nou an, e mwen resevwa yon edikasyon, e yon edikasyon evanjelik lakay, epi manman m make sure ke mwen resevwa yon edikasyon evanjelik lekòl. Kidonk, li te oblije mete nou nan yon lekòl advantis, ok? E kounye a n ap pral mete li an anglè, ok? And which is good, because when my mom put us in a She pen. She put us in a Adventist day, Adventist school, which is no jewelry at all. No jewelry, okay? No jewelry. If you're looking for jewelry on me, you're not gonna see any because I raised like that. Okay, they raised me up like that. My parents raised me like that, and they put me in a school that they don't allow you to put any jewelry on. Okay, they don't allow you to put any jewelry on. That's why some people, they say, "Oh, well, hey, Sister Ruth or Miss Ruth, I don't see that you can put any necklace. I can't, or any earring. I can't." You know why? Because the way. Mèsi, mèsi, mèsi. M ap fè li an kreyòl e an anglè paske gen moun ki pa konprann kreyòl la. Zanmi m yo monte, yo pa konprann. M fè l kreyòl anglè. Mèsi anpil, mèsi anpil, ok. Paske, wè, zòrèy mwen pa pèse, zòrèy mwen pa pèse. Because mwen leve nan yon fanmi pannkotis, ok. Mwen resevwa yon edikasyon pannkotis. Answit, nan lekòl, yo mete m nan yon lekòl advantis. Kidonk, nan edikasyon pannkotis, there is no jewelry at all, pa gen bijou. E nan edikasyon advantis, pa de bijou. Manman m menm make sure ke li mete n kote, pa de bijou. Kounye a, e sa te vin pèmèt osi, sa te vin pèmèt osi, pa bliye lage yon ti kè pou mwen non timoun, e fè objektif la rive, lage ti kè a. M bezwen ti kè anlè a la, lage ti kè a timoun, lage ti kè a. M bezwen 3 grenn ti kè sèlman. Only 3 ti kè. Ok, 3 ti kè. Yeah. Nòmalman, jan w wè m di nou an, lè mwen, sa vin pèmèt ke mwen vin pa kapab, m pa konn si nou wè m non timoun, paske gon bagay ki parèt la. Ok, l ap ret fè 3 minit. Ok. Sa vin pèmèt ke, sa vin pèmèt ke edikasyon ke mwen resevwa vin fè ke mwen pa adapte avè sa ki rele bijou. Guys, my mom make sure she put us, me and my sister, she put us in a school that they don't allow you to put any jewelry on. And which is good because I didn't feel different from the other schoolmate that I had at that time. Thank God. And yeah, and my mom, and at that school, they allow you to know your strength and allow you to develop your talent. And I'm gonna make it in Creole and English at the same time. They allow you to develop your talent. Whatever talent that you got, you will be able to expose it to other kids, which is very good. That was very, very, very good. And at that point, I remember every Wednesday we went to a church at the school. The school, they had their own church. They had their own church. Yes, they had their own church. And I remember every Wednesday I went to the church. Before, there was a certain time in the morning every Wednesday in that school named Bethany. Bethany. Okay, now let me translate in Creole. E manman m si ke li make sure, manman m si ke nan lekòl, ok, nan lekòl ke nan m ale, hein, e ke pou m pa diferan de timoun yo, paske li pa t dakò pou m mete bijou, li pa dakò pou sè m yo mete bijou, li pa dakò pou nou mete bijou, paske nou leve nan yon fanmi Pannkotis, ok? E pa, bon, m vin wè bagay yo diferan kounye a, bagay yo vrèman vin chanje. Se pa pannkotis kounye a, paske pannkotis lontan, ou pa t sipoze mete bijou, ou pa t sipoze, ok, ou te sipoze trè diferan de mond lan. Men kounye a, bon, ok. Kounye a, bagay yo chanje, ou ka pannkotis, ou mete bijou, sa pral depan de fwa ou, sa pral depan de edikasyon, e sa pral depan de jan apèl ou ye, ok? Jan apèl ou avèk Bondye ye, ok? Ki pa ditou yon peche, ok? Sa pral depan. But pannkotis lontan, pa de bijou, ou pa sipoze mete bijou. Sèl bijou se te mont avèk bag si w marye. Mont ou avèk bag ou si w marye. That's it. Moun sa yo te vrèman senp. Enben, se pou rezon ki fè ke manman m te mete nou nan yon lekòl advantis, ok? Yo konnen advantis pa aksepte bijou, yo pa dakò bijou, bagay sa yo. Kidonk, li te konn sa l ap fè paske li pa t vle pou nou te parèt diferan avèk de lòt timoun yo e ki te vrèman bon pou nou paske nou pa t santi nou diferan. E nan lekòl sa tou, e m di Bondye mèsi pou lekòl sa, ke manman m te mete nou, paske l konnen ke nou t ap jwenn yon edikasyon, e edikasyon espirityèl. Non sèlman n ap jwenn enstriksyon, epi nou te jwenn edikasyon espirityèl. Paske lekòl sa, sa yo te konn fè chak mèkredi, yo tyen aske avan menm lekòl la kòmanse. Bon, m kapab di w lè mèkredi, lekòl kòmanse a midi, oubyen a midi oubyen 1 è. Non, lekòl te konn kòmanse a 10 è, 10 è, ok. 10 è. Aprè 10 è, 11 è, ya, aprè 11, ya, 10 è, 11 è. Lekòl te konn kòmanse chak mèkredi nan lekòl sa. Yo te konn kòmanse klas yo chak 10 è edmi, 11 è nan klas la chak mèkredi. Poukisa? Paske tout premye è de tan yo, yo pran l sèlman pou yo lapriyè avèk timoun. Se sa, se te byen. Se te byen. Yo te pran l pou yo lapriyè avèk timoun yo, epi pou yo kapab fè timoun yo devlope talan yo. Non sèlman fè timoun yo aprann de vèsè biblik, yo aprann timoun yo priye, epi tou yo fè timoun yo devlope talan yo, sa k te konn di powèm trè byen, ou al ekri yon bèl ti powèm pou vin di, men ki alabaz evanjelik. Sa vle di powèm ou an pa ka sòti nan baz evanjelik. Fòk se yon powèm ki a baz evanjelik. Ok? Epi tou, yo te konn pèmèt ke ou kapab chante, ok? Yo te konn pèmèt ke ou kapab chante, ou kapab jwenn yon fason pou chante, pou ekspoze talan. Bon, kounye a se la m te bezwen rive a. M sonje, pou moun ki pral gade videyo sa aprè, oubyen ankò ki pral tonbe sou videyo sa. E si toutfwa ke nou se youn nan, m te kapab di classmate mwen yo, oubyen nan kondisip ki te nan ekòl Betani, ki te nan ekòl Betani de Mon Repos, ok, tanpri mete yon comment pou mwen epi fè m sonje non. Paske m te trè popilè nan lekòl la avèk kisa? Avèk yon chan. M sonje chak mèkredi, m te a laj de 7 an, 7, 8 an, 7, 8 an, 10 an. Chak mèkredi, antre 7 a 10 an, m te nan laj sa yo, 7 a 10 an. Chak mèkredi, m sonje, m ale, paske yo rele tanp lan chapèl, ok? E timoun ki vle enskri nan Aramako oubyen nan Éclaireur, men fòk timoun sa yo, fòk paran yo se advantis, ok? Fòk paran yo se advantis pou timoun sa yo enskri nan Aramako, Éclaireur et d'autres. Fòk paran yo se advantis e fòk paran yo chwazi mennen yo legliz lan chak samdi. Timoun sa yo, depi paran yo chwazi mennen yo nan legliz lan chak samdi, timoun sa yo ap tou antre yo nan Éclaireur oubyen yo antre yo nan Aramako. But mwen menm, puiske mwen menm, paran m se te pannkotis, ok? Bon, m te vrèman renmen relijyon an. E paran m se pannkotis, alò ke m pa t ka enskri ni nan Aramako, ni nan Éclaireur, paske manman m pa p mennen m legliz nan samdi. Èske w konprann? Paske nan samdi, li gen d'autres choses à faire, e pa li menm ki pral mache, kouri mennen m, e m te nan laj 7, 8 an, antre 7 a 10 an, se pa li menm t ap pral mennen m nan chak samdi, al mennen m legliz, e nan legliz advantis la. Men li te chwazi mete nou nan lekòl advantis, se pou edikasyon espirityèl la, men se te pannkotis manman m te ye, ok? E paske li pa mete bijou sou nou, li pa t vle nou parèt endiferan de lòt timoun yo. Ok. Kounye a, ann retounen sou kòman ke lekòl sa a te konn devlope, m te kapab di, talan timoun. E mwen salye direktè Roger Clavin, si toutfwa l ap tande, oubyen l ap gade, oubyen si toutfwa gen yon fanmi li ki gade videyo sa, oubyen k ap, ok, k ap gade videyo sa, mwen salye la fanmi Roger Clavin, ok, Roger Clavin, se li menm ki te direktè lekòl la. Se sèl non, non sèlman moun sa ke m sonje. Apre sa, m pa sonje non okenn lòt moun. Paske m te nan 7, antre 7 a 10 an, m pa sonje non okenn lòt moun ankò. Epi si toutfwa genyen lòt ti zanmi m yo ki te nan menm, ki te nan pwomosyon mwen, m salye nou. Tanpri, silvouplè, raple m non nou, epi, ok, mete yon kòmantè. E bon, konsa tou yo ka pa sonje, yo ka sonje. Depi m site non Roger Clavin, maybe yo ka sonje, paske 7, antre 7 a 8 an, 10 an. Rezon fè m sonje non direktè la, se paske yo te konn toujou site non li, e mwen m te konn toujou ale nan direksyon an, se li menm te konn ap al pran kanè pou nou, epi tou direktè a te toujou gen zye sou nou, paske mwen m te konn mande li gen zye sou nou. A yon epòk, nou te rete jis Dèlma, epi tou, se manman m te pou vin depoze nou lekòl jis nan Mon Repos, Kafou, hein. Nou rete Dèlma, epi manman m vin depoze nou lekòl Kafou nan Mon Repos. Can you believe? Paske li te tèlman renmen edikasyon an. E rezon k fè l te fè sa tou, nan mitan ane a, nou te move, nou te deplase pou n al rete Dèlma, ok? Nou te move nan mitan ane a pou nou t al rete Dèlma. De ce fait, l pa t ka retire nou nan lekòl la konsa. E direktè a te trè sipòtif, m te kapab di, e li te, dèfwa nou konn rive an reta, li konprann sa, li pa, ou konprann, li pa penalize manman m pou sa, bagay sa yo. Li konn mande manman m fè plis efò pou l ka vin depoze nou, paske se manman m te konn depoze nou. Ok. M sonje, lè chapèl rive, sa vle di lè pou nou ale, pou nou ale adore, chak mèkredi, waw, se te byen. Si chak lekòl te konn fè sa, se ta byen. Si yo te mete kèlke zè apa jis pou vi espirityèl timoun yo, se ta byen anpil. Epi lè mèkredi an rive, kounye a yo mande pou chak moun, kòmsi la, ekspoze talan yo. Epi menm mwen menm ki toujou chwazi yon chan, alò se la m pral popilè a, wi timoun. Se la m pral popilè nan lekòl la. Ah, m pral popilè nan lekòl la, popilè girl nan lekòl la, timoun. Epi, e chak lè, kounye a yo mande pou m al chante. M ale, m pase devan ti koup, ti koup, ti koup, a ti jip mwen, e inifòm nan se te menm jan avèk inifòm Betani an te menm jan avèk inifòm Adventiste de Dikini, ok? Se menm inifòm Adventiste de Dikini, e se menm edikasyon an tou, se menm pwogram nan yo genyen, ok? Kounye a la, m pase devan ti kup, ti kup, ti kup, ti kup. Ki chan m al chante, timoun? M monte podyòm, yo bat bravo dèske m pase devan, epi yo pase m mikwo. Ou, m te kontan kenbe mikwo, paske lè m chante nan mikwo, lè m te piti, sa ki te plezi m nan, se m retande vwa m ankò. Ok. Epi men ki chan m te konn pase, kòmsi pase devan al chante all the time. Mesye timoun, o! M t al aprann yon lòt chan nan lòt semèn. Epi nan semèn k ap vini, epi m t al chante yon lòt chan, oh, oh, n ap konn jòj. M pase devan, kisa m al chante? M di, El Shaddai, El Shaddai, Elyon Adonai, d'âge en âge tu es le même, par le nom puissant que j'aime. M ka bliye kèlke mo, paske sa fè lontan. Epi m te tèlman renmen chante sa. El Shaddai, El Shaddai, Elyon Adonai, je te loue, nom béni, El Shaddai. Ouh, les années l'ont bien montré, Christ est venu en son temps. Parmi les gens aveuglés que tu as pourtant aimés, ta parole, ton divin plan. Hey, Christ est venu. Ok, timoun, m di nou deja, m p ap sonje tout. Ok, bon, m ba nou kèlke. Ok. Kounye a la, se te chan sa, m te konn toujou pase al chante chak mèkredi nan chapèl. Chak mèkredi, m pase devan. Ok. Chak, please, come on. Ok. Chak mèkredi, chak mèkredi, m pase devan timoun, m al chante El Shaddai. Mèkredi sa pase, mwen El Shaddai pou timoun yo. Lòt mèkredi vini, mwen El Shaddai pou yo. Kounye a, alafen, ou konn timoun lekòl. Alafen, alafen, ou konn timoun lekòl, yo oblije rele m lagon. Yo oblije rele m El Shaddai. Kounye a timoun, mwen vin gon etikèt El Shaddai, non El Shaddai ki make nan tèt mwen. Nan lekòl la. Se El Shaddai, El Shaddai. Kounye a la, m te vin pa gen non Ruth la ankò, se El Shaddai all the time. Se El Shaddai tout tan. Se El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Kèlkeswa kote m prale, se El Shaddai. Mezanmi, menm lè m nan lari, menm lè m pa nan lekòl la, wi. Menm lè m nan lari, kòmsi m ap mache a manman m, kankou nou pral yon kote, epi gen youn nan timoun yo. Alò, youn nan timoun yo m ap pale, pa timoun nan klas mwen yo, non. Tout, the entire lekòl, tout lekòl la nèt k ap rele m non sa, paske ou konnen, lè yo di w chapèl lan, se tout klas yo. Tout klas yo nèt. Se te yon lekòl primè li te ye, se pa t gen lekòl, li pa t yon lekòl segondè, se te yon lekòl primè sèlman. Sa vle di, li kòmanse de kindergarten rive nan sètifika. Ok? Ok? Alò, pou yo desann, sètifika. E la l te rive. Bon, kounye a pa gen koze sètifika ankò. Ok? Se te konsa. E te konsa lekòl la te ye, li pa t gen segondè ladan l, ok? Lekòl la pa gen segondè ladan l, se sèlman primè l te ye, ok? Kounye a la, egal la, tout lekòl la nèt, depi kindergarten timoun yo, timoun piti, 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 piti yo, jiska gran timoun yo, jiska gran timoun yo, jiska gran timoun yo ki nan mwayen 2 yo, se yo menm ki kareman kounye a la ap rele m El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Ebyen, lè timoun yo tonbe rele m El Shaddai, nou pa mande m koze. Kounye a m dakò non an, kounye a non pa m kounye a se te El Shaddai. Yo pa rele m sou non manman a papa m te fè m nan, se El Shaddai. Ebyen, se konsa m te vin devlope, m te kapab di, sa ki rele konfidans. M pa t pran sa nan yon fason mal, m pa t pran sa nan yon fason kote ke se bouli y ap bouli m. M pa t pran sa yon fason kote ke se anmède y ap anmède mwen nan lekòl la. But m te pran li yon fason pozitif. Nan fason pozitif ke m te pran l, m te pran l tankou ke mwen wè ke timoun yo renmen chante a e mwen wè ke m fè yon bon travay. Kounye a sa vin ban m plis asirans ke nan lòt mèkredi, m pral chante El Shaddai pou yo. That was so funny. Se te komik. Kounye a sa vin ban m konfidans, lòt mèkredi timoun, kisa m chante ba yo? El Shaddai. Kounye a nan El Shaddai, El Shaddai, kounye a la, de El Shaddai, El Shaddai, vwa vin rafine plis. E m vin konn chan an plis toujou, ok? Vwa vin rafine plis, mwen vin konn chan an plis toujou. E mwen vin gen plis konfidans nan tèt mwen. Jiskaske, alò m pa konnen si vrèman se renmen yo te renmen chan an, non. Men se El Shaddai all the time yo te konn rele m. Ebyen, lè peti Fanfan, mete ti bagay sa sou mwen, paske li, ok. Kounye a, lè peti Fanfan, yon bon ti bagay, wi, timoun, gade. Yon ti van de latè. Kounye a la, ebyen, timoun, yon bagay ki pral trè etonan, e m te gen yon bagay nan gòj mwen. Alò, m kapab di lekòl la te vin fè ban m konfidans sou talan m. M te gen yon bagay nan gòj mwen. Sa m te gen nan gòj mwen an, se yon boul ki te nan gòj mwen, ki te vin pèmèt ke mwen te gen yon deep voice. Ok, mwen te gen yon vwa ki sonnen grav, vrèman grav. E aprè lekòl, lè wikenn, sa manman m te konn fè pou nou, se li toujou fè nou fè repetisyon pou nou chante. Kidonk, lè n al legliz e ke nou kapab, nòmalman, e chante kòm etan triyo, paske se nou twa. Epi, chak lè n ap chante, n ap fè repetisyon, paske nou chak la te dwe fè yon vwa, youn nan sè m yo te dwe fè alto, yon lòt te dwe fè tenò, lòt la te dwe fè soprano. Alò, mwen menm, m pa t ka fè youn la. M pa t ka fè youn ladan yo. Poukisa? Paske sa se yon temwanyaj vivan m ap ba nou. Mwen menm, m pa t ka fè youn nan vwa yo. Poukisa? Paske mwen di nou ankò, mwen te gen yon pwoblèm nan gòj, oke, e ki te vin end up avèk yon amidal tout tan. M te toujou gen yon amidal, m te toujou gen yon amidal, e m te vrèman alèji avèk piman. M te toujou gen yon amidal. E m te alèji avèk piman, oh my God. Ah, ok. M te toujou gen yon amidal e m te alèji avèk piman. Èske nou la? E m te toujou alèji avèk piman, timoun. Kounye a la, sa k vin pase? Sa ki vin pase, piske mwen te toujou alèji avèk piman, sa vin pèmèt ke, piske m te toujou alèji a, I'm sorry, m ap esplike yon bagay, e sa fè mwen end li. Apre m ap pran, ok? M ap fin esplike sa, epi apre sa m ap pran. Sorry, so sorry. E mwen te alèji avèk piman anpil. Mwen te alèji avèk piman. Mwen te gen pwoblèm nan gòj mwen, plis m alèji avèk piman. Kounye a, sa k vin pase, sa te vin pèmèt ke mwen te gen yon deep voice, mwen te gen yon vwa grav anpil. Epi sa vin pèmèt tou, lè n ap fè repetisyon pou chante, depi m antre nan chan an, chan an gate. Depi mwen, m pa wont di sa, m pa pè di sa, paske se yon temwanyaj, se yon temwanyaj vivan, ok? Depi m antre nan chan an, timoun, chan an gate, kareman, chan an gate, paske avèk vwa, yo te konn rele vwa tòl mwen an, vin pèmèt ke vwa chan moun yo gate nan men yo. E se sa ki konn fè ke, yo te konn toujou di m fè silans, fè silans, paske m ap gate chan. Epi, bon, sa te konn fè m mal, paske ou konnen timoun, li p ap pale, but, ou konnen, e sa fè fò atansyon avèk kòman w ap trete timoun, kòman w ap pale ansanm avèk yo, ok? E yo pa t ankouraje m pou m chante, oubyen yo te gen dwa di m konsa ke, bon, ok, fè yon ti kòmanse chante, apre sa n ap rantre, oubyen apre n ap kite w chante, ok? Oubyen yo eseye kite m, yo chante ansanm avè m, apre sa yo di, ok, nan pati sa ou mèt fè silans, apre sa pou nou pran w. Yo pa t fè sa konsa. Yo jis di m konsa, fèmen bouch mwen avèk vwa tòl ou a, ok? Kounye a, sa te vin kòmanse pa diminye, m te kapab di konfidans ke m te genyen, ok? Pou m panse ke m ka chante, ok? Kounye a la, e sa te konn fè m mal anpil, bon, depi y ap chante, m tou konnen ke m pa bezwen antre paske m ap gate chan moun yo. Ebyen, kisa k pase, sa m pral di w konsa ke se pral gen yon mirak ki fèt. Kisa k pral pase? Pandan ke mwen dòmi, mwen reve, lè sa mwen te nan 7 an, ok, m te nan 7 an, antre 7 a 10 an. Pandan ke m ap dòmi, mwen reve, mwen wè se yon zanj ki parèt. Mwen wè se yon zanj ki parèt anndan legliz kote m te mache an. Epi mwen wè mwen te chita nan dezyèm ban oubyen nan premye, m pa t nan premye ban, m te kapab nan dezyèm ou twazyèm ban. Epi mwen chita e manman m te chita ansanm avè m. Epi se konsa m wè zanj lan parèt, yon mesye byen wo, li avèk yon wòb blan sou li, li shiny, li vrèman klere, li klere, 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 klere. Li pa pale, li pa di anyen, li pa pale ditou, li pa pale avèk okenn moun, li pa pale avèk moun. Li jis parèt, li gade m, li mache, li antre anndan legliz la, lè l rive nan dezyèm ban oubyen twazyèm ban kote nou te chita a, li kanpe. Lè li kanpe, li gade m. Men ou konnen se rèv, li pa ouvri bouch li, men li kominike avè m an espri. E m konprann sa l vle di a. Sa l te di m an espri a, se ouvri bouch mwen. Kounye a m ouvri bouch mwen. A! Nan lè m ouvri bouch mwen, mwen wè avèk dwèt li, li pa gen pens nan men l, li pa gen anyen, avèk dwèt li, li foure dwèt li anndan gòj manman m. Li foure men l, li foure men l. A! Li foure men l, epi tou li rive nan gòj manman m. Lè l rive nan gòj manman m, epi m wè l dekole yon pyè presye ki fèt tankou yon dyaman. Li dekole yon pyè presye ki fèt tankou yon dyaman, epi lè l pran pyè presye ki fèt tankou dyaman an, epi l gade m ankò, li kominike avè m an espri. Sa vle di nan lespri li pale avè m, mwen konprann. Epi mwen ouvri bouch mwen, epi li foure men l anndan bouch mwen, ki rive jis nan gòj mwen. M pa toufe, m ka respire nòmalman. Li foure, lè l foure men l anndan bouch mwen, epi l plase dyaman an la. Egzakteman la. Kote m te gen boul lan, kote ki toujou ap ban m pwoblèm, ki fè gen amidal la, li plase dyaman an la. Kounye a, lè l plase dyaman an la, epi li disparèt. Li pa, rèv lan tou fini la. Sa vle di ke li disparèt. Lè li disparèt, epi, m wè lòt bagay ankò nan rèv lan, m wè lòt bagay, men m pa sonje yo. Epi lè m reveye, m pa menm sonje rèv la menm. Men kòm, m pa menm sonje rèv la menm. Men kòm, chak aprè midi nou toujou gen repetisyon pou nou fè antre nou, ansanm mwen menm, ansanm avèk sè m yo, ansanm ak manman m. Kounye a la, lè aprè midi an rive, epi, nou toujou ap chofe gòj nou, nou toujou ap chofe gòj nou, e chofman m konn fè nan gòj mwen, se Entendez-vous sur les mots, la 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 la, se sa mwen te aprann nou pou nou fè rechofman de vwa nou. Ok, epi pou nou kapab jwenn nòt yo. Se te toujou ti chan sa l te konn montre nou. Entendez-vous sur les mots, chantez les petits oiseaux, tra la la la, tra la la. Epi sa se soprano, epi tenò. Entendez-vous sur les mots, chantez les petits oiseaux, tra la la la, tra la la, tra la la. Konsa. Epi alto, epi li fè nou tout lan marye vwa yo ansanm, epi apre sa pou nou kòmanse chante. M potko menm fè rechofman de vwa, m potko menm fè rechofman de vwa, epi se konsa mwen mete yon kas, m te gen yon kas, m mete yon kas nan zòrèy mwen, epi m te konn tande Alabanza. Epi pandan m ap tande Alabanza, pandan y ap chante, lè m chita nan prezans ou, ansanm ak lòt pitit ou yo, vwa mwen anvi monte rive jouk kote nanm mwen ye deja ye, pi wo pase zetwal yo. Pandan m ap chante, pandan chan ap chante konsa, epi mwen menm m ap chante avèk moun yo k ap chante an, men m gen kas nan zòrèy, sa vle di ke mwen repete nòmalman, m fè vwa ti dam nan. Epi, e konkou m wè ni sè m yo, ni manman m, yo fè konsa, yo gade m, paske pa bliye m di w konsa, yo toujou di m konsa, fèmen bouch mwen pou m pa gate vwa, pou m pa gate chan yo, paske chak lè m chante, mwen gate chan yo, ok? Mwen gate chan yo, paske vwa m se yon vwa tòl, ok? Men pandan se tan, se lè sa m pral reyalize ke mwen te fè yon rèv yè swa, ke mwen te wè yo retire yon pyè presyez ki se yon dyaman nan gòj manman m e yo plase l nan gòj pa m. Se la m pral reyalize ke gen yon bagay ke Sentespri fè nan lavi m, fè pou mwen. Se ke sa l fè pou mwen an, li onksyone vwa m. Li onksyone vwa m. Sa vle di vwa m pa nenpòt vwa. Alò, se pa, lè yo di onksyone, ban m di w, gen moun ki gen talan a chante, vwa, yo gen vwa wosinyòl, men gen moun ke vwa yo onksyone. Lè yo di w vwa yo onksyone, sa vle di ke lè moun nan ap chante, menm si li pa bezwen fè vibrato, oubyen li pa bezwen fè anpil voye flè nan chan, fè koub, fè tout bagay ki pou ta fè chan an bèl, men vwa moun nan, onksyon k ladan l lan k ap degaje a, vwa sa a ka fè moun sa kriye. vwa sa ka fè moun sa repanti, vwa sa ke l ap tande a ka fè moun repanti. Anben, m te kapab di w, se onksyon sa a ke Bondye mete nan mwen. Onksyon kote ke lè m chante, ou pa pral dèyè tande kòmsi la vibrato oubyen ankò ekselans nan vwa a, men sa ki enpòtan an se son k ap emèt la epi k ap touche kè. Son k ap emèt la k ap touche nanm. Son k ap emèt la k ap touche lespri. Gen moun ki gen vwa, kankou m te kapab di w, pastè Delly Benson, li gon vwa donksyon, li gon vwa onksyone. Paske lè l chante, chan l yo delibere moun. Epi Locha Remy, sa se vwa donksyon. Gen moun ki gen vwa, se vwa a talan. Ok, lè l chante, ou tande se de la bonne musique, ok? Lè moun nan chante, ou tande se de la bonne musique, sa apeze ou, ou konprann? E sa fè w kontan, ou renmen tande vibrato moun nan ap fè a, oubyen ou renmen tande bèl ti flè ke moun nan ap voye nan chan an. Sa se talan, ok? Sa se talan ke Bondye bay moun nan, ok? Men, lè yo di w konsa ke vwa moun sa gon vwa ki onksyone, sa vle di ke moun sa, men yo t ap chante yon Venez que tout fruit est meurtri, homme de sein de l'âme. Chan sa sèlman, ou, oh nom célébré par les élus, adoré par les anges, t'aime éternel. Chan sa. Li mèt se te yon pechè. Li tande vwa sa sèlman. Fò l kite peche nan peche l t ap viv la. De nos louanges, Jésus, Jésus, Jésus. Hey! Sa sèlman fè l chanje, amen, direksyon. Alelouya. Alelouya. Ebyen, se sa m te bezwen pataje avèk. Kòmsi gen vwa donksyon, vwa onksyone a, kote ke moun sa, si l ap chante yon kè dadorasyon, li mèt pa, chan an mèt pa, kòmsi vwa moun nan mèt pa byen voye flè, men li jis lage yon melodi, ou beni nan melodi an. Amen. Ou beni nan melodi an. Ou santi nanm ou rafrechi. Ou santi kankou si ou te vid, ou santi ou reprann fòs. Si ou te, m te kapab di ou, si ou te santi ou dechaj, kòmsi ou dechaj, ou santi ou reprann fòs, ou santi ou rechaje ankò. Amen, ou santi ou rechaje ankò. Alò, m te kapab di ou ke se onksyon sa, m te ka di ou ke Bondye li menm li depoze nan mwen. E m fè eksperyans lan, m fè eksperyans lan plizyè fwa kote ke, m sonje ke mwen, m t al vizite yon legliz, epi m te bay yon ti papye pou mwen pase devan al chante, epi mwen te kò, amen, amen. Mwen te kòmanse pa adore, epi chan dadorasyon ke mwen t ape chante a, si m te ka chanje li, chan dadorasyon ke m t ap chante a, m pa sonje si se Quelle assurance, Je suis sauvé ke m t ap chante. Men se te yon chan ki trè koni e ki trè senp. Ebyen m kapab di w, apre chan sa, gen moun ki vini a la konvèsyon. Se sa m vle ke pou rekonèt. Pa al dèyè al fè sa moun ap fè. Alelouya. Pa al dèyè pou di konsa, bon, entèl chante, entèl tèlman gen yon bèl vwa, se yon vwa danj, m pa ka parèt bò kote l. Men pandan se tan, èske w konnen ki onksyon ki nan dan w? Èske w konprann? Èske w konnen ki onksyon ke Bondye depoze nan ou a? Èske w konnen ki apèl ke Bondye mete sou ou a? Amen. Èske w konnen ki apèl ke Bondye mete sou ou a? Amen. Èske w konnen ki apèl ke Bondye mete sou ou a? E m sonje tou, gen kèlke vèy de nwi konn ale, epi lè moun yo fatige, yo lage kòn nan nan men m. Depi yo wè Sè Ruth, yo tou kontan. Yo tou kontan wè Sè Ruth paske pitan mwen, yo pral wonfle epi y ap lage kòn nan nan men m. E lè yo lage kòn, e pa janm bouke, pa janm fatige travay pou Bondye, tande. Pa janm fatige travay pou Bondye. Alelouya. Ou mèt santi w epwize, travay pou Bondye. Alelouya, glwa a Jezi. E m sonje yo lage kòn nan, men m fatige tou. Tout moun fatige. M fatige, yo fatige, nou fatigon. Men yo lage kòn nan men m, m pa plenyen, m pa plenyen. Lè yo lage kòn nan nan men m, epi premye step la, yo lage kòn nan nan men m. Ok, yo lage vè, sa vle di yo lage vè de nwi nan men m pou m dirije vè de nwi. Dezyèm step la, ou konn sa yo fè? Yo pase dèyè a, y al wonfle. Dezyèm step la, pandan adorasyon ap fèt, epi ou tande wonfleman dèyè. Sa vle di ke, ou non, ou t ap fache, ou t ap fache paske w ap redi chante, epi kounye a, moun yo ki ta dwe vin ede w kò, ba w bakòp chant, ok, ba w bakòp chant lan, epi wonfle, y al wonfle. Bon, m konprann. Eben, lè mwen lage chan ki di konsa, Anmwe Letènèl, epi gade, senbal ap frape. Anmwe Letènèl, pidi pidi, non sa m pran la, se Letènèl ki ka sove nan e. Ouh! Nou rele manman anyen, nou rele papa anyen, rele, anyen, anyen, ouh, sèlman Letènèl, anmwe Letènèl, pidi, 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 anmwe Letènèl, non sa m pran la, se Jezi sèl ki ka sove n tande, non sa m pran la, woy, se Jezi sèl ki, pidi, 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 non sa m pran la, woy, se Jezi sèl ki ka sove n tande, men non sa m pran la, se Jezi, gade, alelouya. Pwosede ap sot tonbe. Alelouya. Glwa a Jezi. Demon pa ka kanpe. Alelouya. Alelouya. Bondye fidèl. Demon pa ka kanpe. Amen. Se onksyon sa Bondye mete anndan w, tande. M vin ankouraje yon moun. Ke Bondye mete yon onksyon nan ou. Alelouya. M ap di sa tout kò m ap fè chè de poul. M vin ankouraje w. Alelouya. Ke Bondye mete yon onksyon nan ou. Onksyon ke Bondye mete nan ou a, se travay pa w li ye, se assignment pa w li ye, se travay pa w li ye. Pa gen lòt moun ke Bondye pral bay fè travay sa ke ou menm. Alelouya. Gade, m ap di w konsa, reprann travay ou ankò, reprann chimen travay ou ankò. Ou menm ki depoze travay ou lontan sa. Ou menm ki depoze travay ou lontan sa. Ou menm ki ka dirije, w al kache nan yon kwen chak dimanch ou vini legliz la, epi vini ou vini, ou ka fè, gen anpil bagay ke w ka fè, ou pa vle fè anyen. W al kache. Ou timid. Nan kisa w timid la? Yon lè w te Ayiti, te nan tout vè de nwi, nou te tout nan tèt mòn, w ap dirije sèvis, epi kou w antre isi, ou te gentan timid. Nan kisa w timid la? Si yo refize w, kourou di syèl pou yo menm. Men si w konn fè yon bagay, ou konn travay pou Letènèl, ale! Premyèman, w ap priye Bondye pou mande Bondye nan ki legliz ke li vle ke pou mache. W ap fin priye Bondye pou mande Bondye direksyon kote pou mache pou al legliz. Lè w fin mande Bondye direksyon, Bondye dirije w ki kote pou al legliz, premye bagay pou fè se degaje w jwenn avèk komite a. Jwenn avèk pastè a. Jwenn avèk madan pastè a. Jwenn avèk moun yo. Al di moun yo, men ki travay ke w te konn fè lè w te nan, ok, lè w te Ayiti. Epi kounya la pou yo degaje w pou yo kòmanse pa mete w. Paske, tande wi, y a pral swiv ou avan. Tande byen, gen de, se de bagay diferan. Yo pa pral kouri ba w mikwo konsa, paske ou konn annik vin pale, ou di men sa w konn fè, men sa w te konn fè, yo pral ba w mikwo konsa, yo pa ba w mikwo konsa, y ap swiv ou dabò, ok? Y ap swiv konpòteman w, sa ka rale nenpòt 6 mwa, ok? Sa ka rale nenpòt 6 mwa oubyen 1 an, paske fò yo swiv ou, sa se prensip. Fòk yo swiv ou, fòk yo swiv konpòteman w, epi fòk yo jwenn bon jan, m te kapab di, jijman de ou menm. Kòmsi temwanyaj, ok? Temwanyaj de ou menm, de moun alantou w ki konnen w. Epi kounye a la, kote yo pral eseye w, yo pa pral kouri lage sèvis nan men w konsa, yo gen dwa eseye w nan kèlke sèvis, yo mande w swa pou fè lekti, oubyen tou yo gen dwa mande w, mezanmi pa bliye objektif lan non. Lage kè a, wè anlè a, ti tèt anlè a, ti kè woz lan, lage l. Ok. Yo pa pral kouri lage, ok, yo pa pral kouri lage sèvis nan men w konsa, y ap eseye w. They gonna try you. Y ap eseye pou yo wè, nòmalman, kisa w ka fè, ok? Yo kapab nan yon sèvis, nan yon sèvis lasemèn, yo ka mande w pou pase devan pou priye. Oubyen nan yon sèvis lasemèn, yo ka mande w pou fè douvèti sèvis lan. Oubyen nan yon jèn, yo ka mande w pou fè, bay de twa adorasyon, oubyen yo ka mande w pase devan vin chante. Vin fè yon bagay kanmenm. Y ap eseye w konsa, ok? Y ap eseye w konsa. Pa fache, fò w gen anpil pasyans, ok? Pa fache dèske w wè 6 mwa, ou te gentan vin di moun yo ke w ka travay, ke w konn travay pou Letènèl, epi w wè kankou yo poko janm rele w, yo poko janm ba w fè anyen, men se swiv a swiv ou, ok? Sèvant oubyen sèvitè ki konn fè yon bagay, se swiv y ap swiv, yo pa ka al kouri al lage mikwo nan men w konsa, pandan ke yo pa konnen w, yo pa konnen sa w konn fè, ok? Ebyen, nòmalman, si w konn travay pou Letènèl, se pou w travay pou li. Si w konn fè manb dakèy, di sa w konn fè depi w vini pa bò isi, di sa w konn fè an Ayiti, epi y ap swiv ou, y ap mete w nan yon fòmasyon, epi y ap ba w fòmasyon, y ap swiv ou, epi pou w kapab angaje. Paske ou pa ka rive pa bò isi, pitan mwen, pou w pa angaje nan travay Bondye. Si w pa angaje w nan travay Bondye, se wè w ap wè, ou chite la, ou p ap menm konn si w chite. Se bon bagay m ap pale avè w. Ou gen dwa chite la, ou pa menm konn si w chite. Chite, èske w konnen? Èske w tande? Ou gen dwa chite la, ou pa menm konn si w chite. Ou vin frèt la, ou pa menm konn si w frèt. Èske w tande? Ou vin frèt la, ou pa cho ankò nan levanjil, ou pa menm konn sa. Jiskaske ènmi an, m te kapab di touye ti yon dife ki te nan ou a. Alèd de kisa? Alèd ke ou pa rasanble avèk chabon dife parèy ou yo. Paske pou dife a fè flam, se pou tout chabon yo reyini ansanm, alelouya. Epi tou, kounye a la, lè tout chabon yo reyini ansanm, epi sa k vin pase, epi flam ap fèt. Paske lè tout chabon yo konekte ansanm, flam pa ka pa fèt. Flam ap fèt. Alelouya. Alelouya, thank you God. Flam ap fèt. Men se menm bagay la. Si w di w se kretyen, ou soti Ayiti e w gen travay Bondye nan men w. Ou gen talan. Ale kote Bondye dirije w pou ale. Epi tou, revele sa avèk les concernés. Amen. Epi pou yo kapab swiv ou, paske y ap swiv ou, ok? Y ap swiv ou. Epi pou yo kapab mete w o travay. Paske si w pa mete w o travay, w ap vin lezi. Gon pakèt bann bagay w ap vin manke lakay ou. Se menm jan, mond espirityèl la, li menm jan avèk mond sa ke w ap gade a. Ou imajine w, si w pa al travay, kòman w ap fè peye bil lakay ou? Kòman w ap fè peye bil ou? Men se de menm jan. Si toutfwa w di w se kretyen epi w pa angaje w nan travay Bondye, kòman w ap fè gen disèneman? Kòman w ap fè gen, m te kapab di, non sèlman disèneman, men revelasyon. Gen de bagay Bondye ap revele w, se pa anndan, pandan w chita anndan lakay ou l pral revele w, men se pandan ke w ap kominike avèk lòt moun, epi Bondye ap revele w des choses cachées. Amen. Alelouya. Kòman moun pral fè konnen w konn dirije sèvis? Sorry, guys. Kòman moun pral fè konnen ke w konn dirije sèvis oubyen ke w konn jwe pyano oubyen gita, yon bagay kèlkonk ou konn fè san ke ou pa ale legliz, nan yon legliz, epi w priye Bondye pou Bondye dirije w. Èske w konprann? Fò w fè sa. Alelouya. E pa bouke travay pou Letènèl. E m ap sipliye nou pou nou pa antre nan sistèm sa, sistèm kote ke moun nan wè lajan avan travay Bondye. Pa antre nan sistèm sa, tande frè m. Pa antre nan sistèm sa, sè m. Pa antre nan sistèm sa, kote ke se lajan ou wè. Ouvriye ki travay merite salè vrèman. Men pa fè salè lan se li menm ki priyorite a. Men se la prezans de Dieu ki priyorite. Se le travail de Dieu ki priyorite. Ki dwe priyorite a. Alelouya. Ki dwe priyorite a. Alelouya. M panse ke nan yon lòt live e ke m ap vini avèk plis sijè ki plis elaji de sa. E pi konsa tou, m ap kapab kite nou pou nou poze kesyon tou e tou, ok? Pou nou kapab poze kesyon sou sa ke nou ap pale yo. E pi konsa tou, m gen dwa pran plizyè moun sou ekran tou, ok? Ki kapab vin eksprime yo kòman vi danfans yo te ye espirityèlman, ok? Kòman vi danfans yo te ye espirityèlman, kòman sa te ye. E se kòman yo te pase yon vi danfans espirityèlman, kòman yo te pase yon vi danfans. E nou t ap byen kontan ke ou share ansanm avèk nou esperyans ou. Ok, te gen yon moun ki te monte, ki te vle pou m pa konnen si se match li te bezwen oubyen se yon kesyon li te genyen, men ki te monte, mwen te vle pou mwen envite, ok, guest. Ok, m voye demann lan pou ou, alò si ou kapab, ou kapab monte, klike pou monte. Mwen voye envitasyon an. M voye envitasyon an, si toutfwa ou ka monte, monte, si toutfwa ou ka monte, monte. Wi, alò, m kapab di w, mwen, To share. Ok. Ok, tanpri share live lan, share live lan. E se yon trè bèl live, se yon trè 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 bèl live. E paske m pa janm tande moun pale jan de bagay sa yo, kote ke e talan pou itilize l. Gen anpil moun ki gen anpil talan. Gen anpil moun ki gen anpil talan, men pandan se tan, yo neglije sou sa, oubyen pa gen moun ki ankouraje yo, piske yo pa ankouraje yo, yo tou bay vag. Èske w konprann? Piske yo pa ankouraje yo, yo tou bay vag sou talan an. M ap ankouraje w pou pa bay vag sou talan w. Pa bay vag sou talan w, paske talan w, m te kapab di w, se sa Bondye li menm li ba ou. Non sèlman pou glorifye l, men ou pa konnen avèk talan w osi, ou kapab manje. Ha ha, avèk talan ou kapab manje. Imajine w, an nou pran egzanp kote ke yon moun ki konn jwe gita oubyen keyboard, ebyen avèk talan sa ke w genyen an, yo kapab hire ou nan yon studio kote ke w ap mete son, epi ou touche nòmalman, ok? Konsa tou, e anndan legliz la, pandan ke w vin jwe, yo peye w nòmalman. Bil ou peye nòmalman, èske w konprann? Paske a talan ou kapab manje. An nou pran yon moun ki gen yon bèl vwa, ok? Egzanp, imajine w tout salmis evanjelik yo. Avèk talan, bèl chan ke ou fè, epi ou mete li sou entènèt la, kote ke moun ap reach out, ap chèche, epi ou pa ka pa touche. Ou vann li, ou pa ka pa touche. Amen. Vann CD oubyen ou pa ka pa touche. Se ke lè Bondye ba w yon talan, non sèlman talan sa a pèmèt ke ou glorifye non Bondye, men konsa tou talan sa a itil ou. Talan sa a itil ou e li fè w ale lwen tou. Epi talan an pèmèt ou rete dans la présence de Dieu. Talan an pèmèt ke ou rete dans la présence de Dieu. Non sèlman Bondye ba ou li, men li pèmèt ke ou pa ekate l, ou pa ekate prezans li. Ou pa ekate prezans li. Amen. Ou pa ekate prezans li. Se yon trè bèl bagay. Bon, sa m ap fè, m pa te live pou anpil tan, paske mwen gen d'autres choses ke mwen pral regle. Mwen pral, m ape fème, ok, m ape fème, men m ap avèti nou ke mwen genyen pou mwen live pandan weekend la, ok, pandan weekend la. E m kwè ke l kapab samdi, samdi si Dieu veut, samdi si Dieu veut, mwen ap live, mwen ta renmen ke chacun de nou menm monte pou m kapab kontinye avèk menm sijè a, ok, paske nou gen anpil kesyon, nou gen anpil bagay pou nou pale. Alò, mwen te kontan, mwen pran, mwen te kontan, mwen te kontan ke nou te la, e mwen di nou mèsi anpil pou sipò nou. Ok, e mwen di Sister Marie Denise, e Bondye beni w ki toujou sipòte nou, li toujou la nan nenpòt live ke n ap fè. Premye fan k ap monte mezanmi se Sister Marie Denise. Ke Bondye beni w, alelouya, ke Bondye beni w. E nou di mèsi osi avèk Still Young, ok, Still Young. E Still Young, Bondye beni w. E m swete ke w pran nòt de sa ke nou di yo. Si toutfwa w gen yon talan, se pou kite Bondye itilize w. E sa pral pèmèt ke w rete dans la présence de Dieu. E sa pral pèmèt osi, sa pral pèmèt osi, non sèlman w rete dans la présence de Dieu, menm talan w nan ankò pral pèmèt ke ou kapab nòmalman manje, ok? Ok? Sa vle di ke kèlkanswa nenpòt talan ke ou genyen, Bondye ba ou, se pou itilize l non sèlman pou glwa pa li, epi pral pèmèt ke ou rete dans la présence de Dieu. Menm jan m te di avan, mwen menm, m se yon moun kote ke lè m te konn ap chante ansanm avèk sè m yo, ansanm ak manman m, yo konn di m fèmen bouch mwen paske m ap gate chan yo, ok, m ap gate chan yo paske vwa m te parèt si tèlman grav, e se tankou yon vwa tòl, jan Ayisyen konn di l. Men pandan se tan, se te yon mirak ke Dye te fè pou mwen nan lavi mwen, li pral onksyone m avèk yon vwa, avèk yon kapasite de vwa, kote ke se pa yon vwa kote ke pou al fè chèlbè, oubyen yon vwa, m te kapab di yon vwa ki yon vwa kote ke w ap fè anpil, m te kab di, vibratò, oubyen yon vwa ki pral pèmèt ke moun apeze, men se yon vwa donksyon. Vwa donksyon an, ki sa l ye? Se yon vwa kote ke, lè ou chante, kote ke moun sa konvenk. Moun sa konvenk, ok? Lè ou chante, moun sa konvenk. Pa chante sèlman, lè ou pale osi, ou konvenk moun, ok? Ou konvenk moun. Lè ou pale, ou konvenk moun. Lè ou ouvri bouch ou, moun tande. Kote ke te gen dwa gen dega k ap fèt, anpil fwa mwen involve nan jan de sitiyasyon konsa, konn gen dega k ap fèt, moun anvi batay, m annik parèt sèlman, epi m annik ouvri bouch mwen, m mete lapè, epi lapè renye vrèman. Sa vle di ke lè vwa w onksyone a, li la, li la pou l etabli lapè, li la pou l etabli, amen, pou l bay koreksyon, li la osi pou l kapab geri. Amen, pou l kapab geri. Si se talan, si se talan chante w genyen, lè w ouvri bouch ou chante yon kantik, moun pa ka pa beni nan kantik sa. Gen de pafwa moun nan gen dwa kriye menm. Pou ki rezon? Paske vwa a k ap degaje onksyon k ladan l lan. Se pa ou k fè moun nan kriye, men se onksyon Bondye ki nan vwa w la, ki gen kapasite pou chanje. Amen, pou chanje lavi moun sa. E se pa ou menm ki chanje lavi moun nan lè w wè Bondye itilize w pou pale avèk yon moun, men se onksyon k anndan w lan ki pèmèt ke kapasite a degaje epi ki chanje lavi moun sa a. Alò mwen ankouraje w, amen, samdi si Dye ve, n ap live ankò e n ap pale de menm sijè a pou n kapab etale l, pou n kapab agrandi li, e m ap mande w pou w kapab la ansanm avèk nou samdi apati de 3 zè, 3 zè, apati de 3 zè dan laprèmidi, n ap live, m ta renmen ke ou la ansanm avèk nou pou w kapab patisipe, e nou ta renmen sa n ap lanse, n ap lanse, n ap mande ki moun ki te gen yon anfans kote ke yo te egzèse talan yo e jiska prezan ap egzèse talan yo pou la glwa de Dye. Ok, se te avèk nou sè Ruth Cadet. Ke Bondye beni nou. N ap wè ankò pou yon lòt fwa. Jan m di nou, samdi si Dye ve, ozanviwon 3 zè, lè mwen la, m ap mande pou nou monte, pou nou kapab vini patisipe, paske se yon trè bèl live kote ke nou, sijè an se kisa ou fè a talan Bondye ba ou a. Ok? M pral ankouraje w sou talan an. Ou konn dirije, ou konn priye pou moun lè w te Ayiti. Men pandan se tan, ènmi an mete w chita la pou w pa fè anyen. Li mete latimidite nan ou, li mete fatig nan ou, paske w al travay, ou fatige, ou pa ka fè anyen. Nou pa aksepte l, nou pa dakò l. Talan, menm talan ou te genyen, ou te devwe. An Ayiti, se menm talan sa, kèlkanswa kote nan ki peyi ou ye a. Ou Sendomeng, ou Chili, ou Brezil, ou Etazini, ou Kanada, ou Lafrans, kèlkanswa kote ou ye a nan mond lan. Alelouya. Se pou talan Bondye ba ou a, se pou egzèse l dans le puissant nom de Jésus. Si w konn pale ansanm avèk moun, ou konvenk moun, se pou w itilize talan sa pou konvenk moun. Amen. Pou yo kapab vini dans le royaume des cieux. Amen. Pou yo kapab fè lapè avèk Kris, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Pandan ke m ap ankouraje w, si w genyen talan pou konvenk moun, m ap ankouraje w pou mete biznis sou pye. Mete biznis ou sou pye. Samdi si Dye ve n ap pale. N ap pale. An nou pale samdi si Dye ve. An nou kite l pou samdi si Dye ve. An nou kite l pou samdi si Dye ve. N ap tann tout moun samdi si Dye ve. Tanpri, branche, branche. Mèsi avèk tout moun ki t ap swiv manman May. Bondye beni w, ok. Marie e Anis, amen. Bondye beni w, cheri doudou. E Amici Louis, Marie Amici Louis, Bondye beni w, cheri doudou. E sijè a se te talan, sa w fè a talan Bondye ba w. Ou te Ayiti, ou te konn adore. Ou te konn al priye a moun, priye a posede. Ou te konn ede moun. Kouman fè lè w kou w deplase sot Ayiti, kèlkanswa nan peyi ou ye a, kouman fè chalè a bese? Samdi si Dye ve, se sa. Flam sa l dwe alime ankò. Li dwe alime ankò. Ou te trè pye nan vèy de nwi. M kwè m ka konprann ke w ap travay, konnen w pa ka nan vèy de nwi. Men yon fwa pa mwa, degaje w pou fè l. Paske se kankou se yon otèl w ap bati pou fanmi w, de jenerasyon an jenerasyon. Li enpòtan. Ou pa ka bay vag, ok? Ou pa ka bay vag. Cheri doudou, ou pa ka bay vag. Ok? Ou pa ka bay vag. Ou menm ki te konn jwe nan legliz, ou jwe keyboard, ou jwe batri, ou jwe gita, kouman atò? Kouman atò? Ou pa vle mete talan w a la dispozisyon pou travay Bondye? Kote w? Kote w? Se pou w retounen ankò. Non, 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 non. Pa vin di, oh wi, legliz, moun legliz, bagay, moun legliz, an, an. Ou pa vin legliz pou moun. Le salut est personnel. Ou pa vin legliz pou moun. Le salut est personnel. Men moun sa ki flanke w deyò legliz la, ki boure do w deyò legliz la, enben se menm moun sa, si l al sou jenou, l al mande Bondye padon, Bondye ap padone li, epi ou menm menm pou nanm ou al peri. Non, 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 pa fè egareman sa. Degaje w ou menm, w ap priye Bondye, si toutfwa Bondye vle deplase w nan pozisyon sa, oubyen nan legliz sa, nan andwa sa ke w te ye a, w ap priye Bondye pou Bondye deplase w. Si Bondye pa bezwen pou l deplase w, w ap rete la o non de Jezi Kris de Nazarèt, w ap sèvi Bondye kòm sa dwa, epi elmi k ap atake w la, elmi an, Bondye ap fè l silans o non de Jezi. Samdi si Dye ve, nou pral debat kote talan Bondye te ba ou a. Mete l a la dispozisyon pou le royaume des cieux. Ke Bondye beni w. N ap wè samdi si Dye ve 3 zè. Randevou 3 zè. 3 zè boul. Nou ba w randevou, nou pral pale, nou pral diskite, nou pral priye osi e n ap bay de konsèy. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Bye bye, à la prochaine. Pase yon bòn sware e m deklare ke le sang de Jésus kapab kouvri w. Ke le sang de Jésus kapab kouvri w e m deklare tout, alelouya, boul glas ke elmi an te depoze sou lavi w pou fè w vin frèt, pou w pa cho nan levanjil jan w te cho a, m deklare o non de Jésus, nou fonn yo pa chalè Sentespri de Dye. Alelouya. Pa chalè Sentespri de Dye, nou fonn tout boul glas ke elmi an te mete chita nan kè w, nan lespri w, nan nanm ou, pou w pa an chalè pou Letènèl, pou w pa an chalè, an dife pou Letènèl. M deklare menm dife ke ki te kòmanse nan ou a, alelouya, kapab kontinye nan ou pou la glwa de levanjil. Ke Bondye beni w. Se t avèk ou, Sè Ruth Cadet. Bondye beni w. Pou yon lòt fwa. À la prochaine. Samdi si Dye ve, 3 zè. M ap tann nou tout. Bondye beni w. Di youn lòt e monte on time, monte nan a lè pou nou kapab pataje. Nou p ap fè l menm jan nou fè l la, la jodi an, non. Samdi si Dye ve, mwen bezwen yon pataj masif, ok? Wi, wi, Sè Marie. Wi, se pou la, samdi si Dye ve, 3 zè. E n ap mande pou tout moun kapab pataje. Wi, wi cheri, w ap la. E samdi si Dye ve, m ap mande pou tout moun kapab pataje, gentan avèti youn lòt. Samdi, 3 zè de laprèmidi, nou pral pale de talan ke Bondye ba ou la. Ke Bondye beni w. Pase yon bòn sware dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alò, pase yon bon moman. Se depan, sa pral depan de ki lè w ap gade videyo a. Pase yon bon moman. À la prochaine. À samedi si Dieu veut. Bondye beni w.